Coach Rodney Kendy. Rete moun ou ye a. Mwen menm m ap rive sou do pye l m pale avè l. Nenpòt kaka l voye m ap fè l ranmase l m pran l. Ou tande m? Ebyen tou anvan m te soti a m te fè tout bagay. Ou fè tout bagay? M fè tout bagay. Ebyen al lakay ou cheri. Pou si l parèt li pa wè w pou l pa deboude sou ou. Ebyen m ap ale non. M ap ale. Gad mesye. Sa m bezwen timoun. Sasou respekte moun anpil. Epi, m pa gen tan. Lè m soti, Sasou a lave pou mwen. M p ap ba l lave twa gwo rad non. Men soutyen, kilòt, Sasou ka fè sa yo pou mwen. M ap peye lekòl pou li, e m ap peye abònman pou li. Nan boul figi matant li an fò l pase. Ayisyen twò pa bon. Sasou ap fè mwayèn 6 lekòl pou yon granmoun gen kè! Pa peye ane lekòl pou li, pa voye l lekòl ankò, nou mechan. Gade mwen menm pral papa. Bon, apa papa m te soti pou l fè vre kabarè la mesye. Papa menm si pè a ba l on kalòt pou pitit gason l, li sipoze tèt frèt. Gade bon ti van la. Fanm sa ta bò kote m la, fò fanm sa chita la. Bebe m chita la. Gade yon bèl vi mesye. Kounya pou nou pa ka pa dakò, fanm sa ansent. Kounya m pitit gason nèt. Pi renmen fi a, pi renmen l. Ki nèg m wè k pral kay djab, k pral kay kwèdè, k fè maji. Sa ou pa renmen mèt la? Sa ou pa renmen? Kènè! Kènè! Fon kout fle! Fon kout fle! Elizabeth! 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 Kènè! Fon kout fle! Kènè! Fon kout fle! Elizabeth! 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 Kènè! Fon kout fle! An nou pa yè swa m fè yon rèv m pa ka konprann bagay sa paske lè m siye je m paske genlè je m ki te chaje twalèt nan dòmi an m pa wè m menm paske yè swa m reve m ap marye avèk Francia. Men, depi avan yè m ap rele pè Kolo, m pa ka jwenn li, m pa konn sa k pase. Mwen, mesye, adje, se pa rèv fè m sote nan dòmi an deja non, se yon fanm m ap pare m may marye avè l, menm gitan wè m ap marye avè l nan dòmi. Genlè e je m ki te manke siye bèl, je m te gen twòp poupou, te m siye je m bèl. Ay lè w tande m dòmi, dèfwa, poupou bare je m nèt. Genlè e pwoblèm sa. Alò, m pral rele pè Kolo pou m konnen ki sa k pase, paske si ke m reve m ap marye, e yo di lè w reve w ap marye nan dòmi, sa pa konn bon, ou pa konn, dèfwa e pa konn bon. Kounye a m pral fè yon jan pou m wè si m a rele pè Kolo pou m konn sa k gen Ayiti. M pa kwè pa gen anyen, pase, ou konnen, rèv se tenten, rèv se revelasyon, bagay sa yo, yo toujou di w konsa, sa ou pa janm, pa janm vwè. Ou konprann? Men m pa kwè gen yon bagay. Men, sa k pase m ap rele pè Kolo m pa ka jwenn li. Hein? Se sa m ta renmen konnen. Bon, bon, tankou Nana li menm, bon, depi maten li soti, m pa janm wè l. Pa vre? M pa janm wè l. Ou wè jodi a la, e sou fiyèl la m pral pase. Hein? Yo pran gason Amerika pou tenten. Hein? Yo pran gason Amerika pou mawozo, tonnè boule, sou fiyèl la m pral pase la. Kite l parèt la. Sa yo monchè. Depi w wè fi a pa renmen w al kay djab. Nèg la ka pa renmen nèg fi a tou l al kay djab. Sa e kwè dèf. E prizonye. Ou konprann? Woy! Manman karate, kout pwen. Sa l ye la? Sa nou ye la? Ey, ey! Ey, sa n gen la fè bri la? Sa n gen, sa n gen, sa k pase? Sa n gen la? Fini. Apa e nan pye m nou vin kriye, sen m ye. Talè al t ap rele w e manman w, epi al ap rele. Sa n gen? Sa nou gen? Sa k pase? E, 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 gade. Si se yon jwèt n ap jwe, jwe l byen. Se pa sa, w ap rele. Kòman? Monchè, manje kò sou pye m, manje kò sou pye m, mwen, manje kò sou pye m. Fanm sa mouri, fanm sa te malad. Pa fè m sa, fanm, fanm. Tann. Konprime pou kisa? Papa l ki ba li! Li mouri! Papa l, papa l konprime l, pitit la li mouri! Woy, woy, papa, se pa ti sèvitè sa. Kòman l mouri a? Li mouri. Li mouri. Li mouri. Papa l ba l konprime, li mouri. Li mouri. Li mouri. Li mouri. Li mouri. Kòman l mouri a? Li mouri. Men ni ou te mouri. Francia! Francia! Lò di w mouri. Li mouri. Li mouri. Mezanmi, m pèdi moun sa yo wi. Li mouri. Li Men Francia! Cheri! Lò di w mouri. Nou ta renmen wè l mouri. Li mouri. Li mouri. Francia cheri, yo di w mouri. Li mouri. Cheri ou jwenn non bebe a deja? Yè n ap rele l la. Oh Jezi de Nazarèt oh Senyè gade pwoblèm mwen gade pwoblèm mwen gade nan ki tray gade nan ki tray mwen met tèt mwen oh papa di yon mo pou mwen malgre m konnen sa m fè a pa bon konprann malgre m konnen sa m fè a pa bon. Pè a. Oh pitit gason m. Sa gen la pè Polo? Nou anfòm wi e la sante? Monchè m wè depi talè a la menm m ap vini la menm m wè w pa sanble yon moun ki pa anfòm. Genlè gon bagay k ap domine w. Monchè pitit gason m gon gwo pwoblèm. Piti, di m sa k pase non? Kilè sa? Menm kote an? Oh! M al kote sa twòp pitit, ou ka fè m ap mache epi moun yo rele m kliyan wi. Nou pral yon lòt kote cheri. Nenpòt kote ap bon, sof ke m pa vle al menm kote an ankò. Chalè sa yo boule m. Talè cheri m ap rele w, m ap rele w. E moute solèy la ap moute. Anba. Oh oh. Ou pa pale de solèy, ou pa konn sa k ap pase nan bouk la pitit. Sa! Sa! Kòman w ye? Rete! Gade l fin demwazèl! Rete! Non monchè m pa t nan bouk la, m te Pòtoprens. Ti fi m nan te voye dèyè m. Fò w wè vizaj mwen chanje. Sa k pase menm? Sa m wè, m wè w plen. Hein? Rete! Men mezanmi gèda, kiyès k ap voye, kiyès k ap wouze flè w konsa menm? Pè a menm m pa ka kache w. Ou konnen depi tifi a nan tout afè l, li yon lòt. Ay fout! Ey, ban m di w non pitit, m pa ka konprann bagay sa. Sa l ye la pitit mwen? Kòm se pèsonaj nou ye nan zòn nan. Kòman ou di m ou pa t la? M pa t la. Alò pou nou gen kè n ap tolere Pè Kolo ap fè tout krim sa yo nan bouk la? Woy! Gèda, tanpri, tanpri. An, pou m, nou pa ka Tanpri, pito te di m on lòt moun. Malfektè sa wi. Pè Kolo touye Frantza wi. Ay! Se Frantza wi! Pitit li, Pè Kolo touye Frantza. Bon bagay sa pote m. M ap mache m bliye tèt mwen. Dèfwa m konn menm antre nan yon raje. Ah, tèlman bagay la fè m mal. Mezanmi, m ap mache mwen m pa konn kot lanmò pa m ye. Lanmò pa m dèyè tèt mwen, si pwòp pitit pa l li manje e mwen menm. Bondye! Atan, men poko, men ki lwa Pè Kolo genyen menm? Bon, non, pa, bon, m ap. Kote l jwenn avèk bagay sa? Menm pwòp san l l ap manje a menm. Bon, ou wè jodi a la tonnè boule m fò se teste pou m teste. A di, m pa konprann, m pa konprann fanm Amerika yo pran gason pou tenten. E pou tenten yo pran moun wi menn. Se pou tenten yo pran moun, alò fi a li menm l ap fè jalou pou fanm ou k Ayiti, pou fanm ou ki sesi, e l ap fè jalou, fò w fè, fò w lave veso, fò w netwaye kay, fò w fè twalèt de bay, e. Hein? Fò netwaye banyo tout la sent jounen epi li menm menm lap mache enfidèl nan lari a hein lap mache lap mache lap mache plimen sou mwen hein lap mache plimen sou mwen tonnè boulem jodi a fò se kontre pou m kontre avèl humm mwen tonnè boulem Francia m avèk Francia map panse la pou m al marye avèl avèk Francia map panse yèswa m reve m marye fò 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 m panse m al marye avèk Francia kesa. Hi baby. Hi baby kisa? Hi baby, hi, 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 hi baby. Kisa ye la? Kisa? Pouko, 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 pouko? Depi maten, depi maten kote w te ye? M t al wè yon zanmi. Ou t al wè yon zanmi w pa vre? Sa vle di ou pran gason pou, nou pran, nou menm, nou menm, nou pran gason pou enbesil. Sa k pase? Nou pran gason pou enbesil. Sa k pase? Kawo pase, sa k koute pase ankò. Sa gen la bebe, m pa t ale lwen non. Ou pa t ale lwen, ou pa t ale lwen. Gade, mwen menm bagay sa w ap di m nan la, jodi a, jodi a la fò, kanpe la pou m teste w. Kanpe la pou m teste w. Kanpe la pou m tate w, pou m wè, pou m wè kote w t ale, mwen konn kòman m te kite. Se pa vre, genlè blag w ap fè. Gade yon koze, kanpe la pou m teste w. Vin kanpe la pou m teste w paske m konn kòman m te. Ey, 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 ey! Oh, oh. Ah, bon, bon. Gade yon zen. Bon, di w ap teste m. M leve pou w teste m, zanmi. Oh, oh. Zanmi, ou te ka fè chalè bagay la fout lage m atè. Kòm w ap vin leve sou mwen la a? M pa konn ki kote w te. Sa k pase la? Ou leve, ou, m di w m teste, se, oh. Enben, bon, di w ap teste m. M leve pou teste m. Ou prèt m teste w vre? Wi. Èske w prèt m teste w? Wi. Ah, eskize m, m panse se teste m ap, yon ti tès m ba w, m panse se plimen w t ay plimen nan lari a wi. Tonnè boule w. Si te plimen w t ay plimen jodi a la fò m te kenbe w. E tete m ta bay, tete m ta bay tete w wi. M ta bay tate w la pou m wè depi w, depi w, m ta bay tate w tankou se poul la pou m wè si w t ay plimen nan lari a sou mwen. E wi, e teste m ta bay teste w. Ay nou menm. Nou menm fanm ayisyen, nou pran gason pou egare, pou enbesil, pa vre? N ap fè jalou, se sit se lòt bò, pou ka lòt fanm wè. Epi n ap plimen sou li. Tonnè boule w, tonnè boule w, m ta bay, m ta bay, m ta bay, se teste m ta bay teste w la. Ayisyèn nou konsa twòp. Kite sa, m gon bagay pou m mande w tou wi. Aye la. Aprè yè swa, pandan w ap dòmi, m tande w ap site yon non Francia, Pè Kolo, kiyès sa? Se Francia w tande m ap site? Bay serye, ou wè kounye a la m ap pale bay serye. Dekalbò pou m vle w ban m yon ti esplikasyon de Francia sa w ap site nan dòmi an Francia, Francia se pitit kouzin manman m. Pè Kolo a. E pa pou m pou egare. Ah, sa l ap di la. Tout ap di Francia pa fò sa. Non, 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 non. Francia, se kòmsi se yon kouzin ki te renmen jwe avè m anpil. Li te renmen jwe avè m. Kounye a la, men lè w tande l ap fè lago avè m, li toujou ap pichkannen m. Kounye a nan. La pitit ou, di m sa w genyen. Si m ka ede w, m ap ede w. Pitit gason m, monchè m fè yon bagay, sa m fè a pitit mwen, se kounye a, sa m fè a, m wè m pa t dwe fè l, men l gentan fèt. Se lè w pèdi, w ap wè ki enpòtans sa w pèdi a. Monchè pitit gason m se yon demwazèl mwen genyen. Kounye a men m te fon dyaspora pou demwazèl la nan peyi etranje. Men kounye a, demwazèl la te renmen avèk yon jenòm isit pa t dakò. Piske m te gentan fè mennaj la pou li, m pa t vle parèt pa serye devan nèg la. Di m li gon lòt mennaj isit, li pa nan konvèsasyon avèk moun etranje, se mennaj isit la, se li l vle. Ok, m konprann. Kounye a, pitit gason m, ou konnen, lè moun nan se lòt bò l ye, lè l voye yon ti lajan pou ou. Ou konnen, sa ede. Sa ede w. Sitou nan peyi a. Ok. Jan peyi Ayiti di, ou oblije ta bat pou m kenbe nèg lòt bò a.